Opozisyon an rejwenn yon jwè pou kontinye batay ki vize depa prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Donk, opozisyon pa bezwen konte sou jwè sa puiske senatè a nan premye eksplikasyon li bay, li pral nan yon opozisyon konstriktif, yon opozisyon eklere. Kisa sa vle di? Senatè Joseph Lambert, nou difize yon repòtaj maten an ki retounen sou pakou l pandan 10 dènye ane yo sou pozisyon l konn pran. E se senatè Joseph Lambert ki envite nou nan jounal la maten an. Bonjou senatè Lambert. Alo, bonjou, bonjou Bob C, bonjou peyi a, bonjou tout moun k ap viv aletranje, e pi patikilyèman moun k ap viv nan sidès peyi a e nan Latibonit, pi patikilyèman Senmak, peyi Dayiti. Ebyen, Senatè Lambert, jounen jodi an, se tweet ou an ki mete tout moun sou swaf yo pou kapab jwenn esplikasyon, konnen kisa k pase egzakteman. Donk, se konfime, donk, ou menm avèk Prezidan Jovenel Moïse, nou sanble pa moute menm cheval ankò. Efektivman, nou pa ka monte menm cheval ankò, paske pou monte menm cheval avèk yon nèg, pou fè yon pakou long, nan move wout, nan move pa, nan monte mòn, nan desann mòn, nan travèse dlo, fòk moun k ap mennen cheval la, ou menm se dèyè m ye, se sou koup la m ye, tankou moun yo di, lè moun sou bourik, yo di w pran koup la. Sa vle di pran bouda bourik la. Ok. Enben, fòk moun k ap mennen bourik la, ebyen, moun sa a, li fè w konfyans. Paske si moun sa a pa fè w konfyans, epi w dèyè do l, chak tan li pral oblije vire gade pou l konnen ki sa k nan men w, ki sa w anvi fè l, ki sa w pa ka fè l. E pa konsekan, lè w nan politik, youn nan premye bagay ki konte, se lakonfyans. Lakonfyans, se sa. Depi pa gen konfyans, ou pa kapab fè menm wout avèk yon moun. Ekoute, senatè, entre deux amis, souvent c'est l'un qui soit ami de l'autre. Ki lè w vin dekouvri ke prezidan Jovenel Moïse pa fè w konfyans? Mwen retounen, ou konnen se nèg andeyò nou ye. Nèg andeyò, li pa renmen lè moun ap fè l de bagay ki pa sa non. Lè w chwazi pou ke w ap fè yon, bon, ban m pran bagay la klè pou pèp la ka tande, paske sou radyo sa m ye la, m pa kapab ap pale an daki. Daki, pa gen daki la. Nou kòmanse nan premye tan. M konn Jovenel pandan tout kanpay elektoral la. Prezidan Jovenel. Wi, prezidan Jovenel. A chak fwa, ou konnen m toujou ap di Jovenel, paske m gon abitid ap di Jomo, Jomo. Epi dèfwa lè w ap pale, ou gon tandans bliye. Toutafè. E kisa l ye. E tankou li menm tou, lè l ap rele mwen, toujou Joe. Joe. Men li pa janm ni nan Joseph, ni nan Mesye Joseph, ni nan Senatè Lambert. Ou konprann? Se toujou Joe. Se sa. E n ap eskize mwen lapsus yo a chak fwa. Se sa. E kisa k rive? Nan yon premye tan, te gon bagay premye minis. E se sa wi ki pral fè kreye divòs la. Te gon bagay premye minis. Men premye fwa a, m te yon ti jan ezitan. Men gen anpil zanmi ki yo menm te ap ankouraje m nan sans sa. E lòske kounye an la prezidan vin chwazi, epi mwen di prezidan, bon ou pa t tande non mwen nan lari a bagay konsa kòm premye minis, prezidan di bon m te tande non w, men m konnen nan relasyon mwen menm ansanm avèk ou e Joe, si gon bagay konsa ou te enterese, fòk ou ta di m ni ou menm pèsonèlman. Trè byen. Bon, ou pa di m ni. Bon, kijan pou m fè konnen ke w enterese? Enterese. Et sur cette base, mwen di, mon cher président, vous avez raison. J'étais effectivement intéressé, e, men pa totalman, paske m te gen yon ezitasyon ant 4 an 3, ant 4 an 3 mwa manda, lè fini un poste de Premier ministre hypothétique, e ou poko konnen egzakteman kisa mesye yo te ka fè anba. La nou nan ki mwa apwòch sa a bò kot prezidan an? Nan ki mwa nou ye la a? Sa se Michel Lapin e premyè vèsyon. Ok. E kounye an la, nan peryòd sa yo la, nan peryòd sa yo la, nou gen dè echanj ke nou fè, epi nan echanj sa yo, M te di prezidan a, et ceci en présence de plusieurs sénateurs. Epi m di prezidan an, monchè, mwen enterese wi. Mwen enterese si e sèlman si w ap chanje de estrateji. Men si w ap kenbe estrateji Michel Lapin an, li te mèt gen 1 pousan chans pou l pase, mwen menm m ap dèyè l. Ok. Depi l rive anba nan paleman an, li te mèt Joseph Lambert pou kont li, Joseph Lambert ap vote l. Epi mwen di, si w ap chanje de estrateji, lè sa a, panse petèt ke ou gen yon nèg ki kapab ede nan kriz sa a. Ok, byen. Moun ki ka ede nan kriz sa a, li rele Joseph Lambert nan moman an. Ok. Poukwa? E se konsa m ap pale avèk li an prezans tout senatè yo. Mwen di poutèt kisa? Si pou gen yon premye minis, 1, fòk premye minis la, ou menm, ou gen konfyans nan li. Depi w pa gen konfyans nan li, yon sèl segond, pa pran l. Ok. Mwen di, ikonpri mwen menm. Dezyèmman, fòk premye minis sa, se yon premye minis ou si a 100 pou 100 avèk gouvèneman n nan, li kapab pase kap ratifikasyon nan palman an, paske pwoblèm nan, Li nan lari a tou wi. Men premye kote pou pwoblèm nan rezoud e nan palman an. Tout à fait. E mwen di, palman, wi s on tou. Ou ka gen majorite a, men gen de moun vers lesquels, des sénateurs vers lesquels ou oblije ale, des députés vers lesquels ou oblije konpoze. Mwen di, mwen menm, de pa eksperyans mwen, de pa pase mwen, avèk 90 pousan ladan yo, si se mwen k rive anba a, m ba w garanti ke mesye yo p ap fè dega. Non, men, kanpe la, senatè. La osi, l'inverse peut être aussi vrai, si senatè Lambert gen fòt kapasite sa a, e poukisa l pa t mete l o sèvis pwoteje l, ki se Michel Lapin? Jisteman, m ka, m te, lò m ap di w, antre Bob C. kòm jounalis e Guerrier Dieuseul, gon monn de diferans wi. Menm lòske yo tou lè de rele jounalis, menm lòske genyen on pil zanmi Bob C ki fanatik Bob C, k ap arive on kote avèk Bob C, men ki p ap osi aksepte l pou yo rive menm kote avèk Guerrier Dieuseul. Ok, byen. Byen. Men la tou, la tou, Senatè Lambert. M prale. Piga, piga prezidan repiblik lan vle pwoteje w tou pou konsève amitye w avèk Michel Lapin ki fè l pa chwazi w, li chwazi Fritz William. Non, men gon lòt bagay. Mwen menm avèk Michel Lapin, si Michel Lapin te gon moun e l te gen kapasite pou ke li te enpoze yon moun, premye moun li t ap enpoze se mwen. Ah bon? Ok. Ann vanse. Sa prezidan di w lè w fin di l sa? Lè m fin di l sa, epi prezidan di, ou sûr de sa? Sa ke mwen menm mwen kapab an mezi pou m di w, tout ekip ki t ap travay pou prezidan pou yo wè kijan yo ta fè yon gouvèneman de koabitasyon an, yo te rapòte prezidan. Yo di prezidan, si w ap fè yon gouvèneman de koabitasyon, men ki pwofil de premye minis ki ta kapab sòti nan opozisyon an. E yo te ba l de non. Men pa kont, mesye ki nan lopozisyon yo, okenn sektè nan opozisyon an pa dakò pou yo antre nan yon gouvèneman de koabitasyon, sa vle di la grande majorité, sa vle di les plus radicaux. Yo p ap antre nan yon gouvèneman de koabitasyon san akò. Fòk yo jwenn yon akò. E pou yo jwenn yon akò, yo oblije genyen yon gouvèneman de courte, je dirais même de très courte transition. Sa vle di ke, e yo di si se yon gouvèneman de très courte transition, le seul profil dans l'environnement du président Jovenel ke yo te kapab aksepte, ebyen se Joseph Lambert. Ah, ok. Byen. Parce que Joseph Lambert est le profil qui incarne à la fois konfyans nan de bò yo, epi respè des deux côtés, epi respè tou vis-à-vis du peuple haïtien. Parce que l'élément fondamental ki dwe gouvène yon tèl chwa, li dwe rete on sèl, se rive vè yon veritab stabilite. Alò, vwala an gwo. Le président a fait un tour de table auprès des sénateurs présents et la conclusion, c'est que yo wè tout senatè ki te prezan yo te reyaji pozitivman. Ok. Men koute, senatè Lambert, mon ami frère Léogânais de sang comme moi, Maître Danton Léger, disait souvent, à tout péché, miséricorde. E prezidan an fè deplasman al lakay ou aprè l fin fè chwa de Fritz William nan. Eskiz prezidan an pa t asepte? M ape di w. Èske w konnen lè w nan politik? Lè w nan politik, tout bagay se yon kesyon de pèsepsyon wi. E opinyon. Combien faut-il de temps lè w prezidan avan l fè chwa? Li te rele youn nan 7 senatè sa yo oubyen l te ekri youn nan 7 senatè sa yo ki te prezan pou l di, pli patikilyèman mwen menm, pou di, Joe, ou konn sa k pase? Pou dè rezon estratejik, se pa ou m ap pran non. M ap oryante m vè yon lòt chwa. M a gentan ba w detay. Ok, ok. Prezidan fini wi. Li kite w sou wet. Konsa mwen. Wi! Se fini! Epi l tou lage w dans le panier de l'oubli. Li tou mete m ankò nan batay pou m pase gouvènman. Poukisa? Lòske kounye an la, ou pa ban m yon apèl, ou pa ban m yon mesaj, ou pa ban m yon ti WhatsApp, ou pa ban m yon ti mèl, ou pa ekri ni enfòme youn nan lòt 7 nèg ki la yo. Epi kounye a la, bwi kouri nan tout peyi a, pa fatige w, m konn kijan pou m jere Lanbè. Lanbè se yon nèg ki p ap janm disosye l de pouvwa paske Lanbè est un homme de pouvoir. Mwen konn kijan pou m fè sa. Mentnan, lè w fè m, lè w ban m vizit, epi kounye a anndan vizit la, gen de bagay m p ap janm di l, je suis un homme d'État. Epi kounye a la anndan vizit la, epi youn nan bagay ke w di m, ou mande mwen 1, e ke vote William. Se 6 èdtan aprè wi. 2, 2, monchè, on peut toujours s'arranger, comment on peut arranger ça, votre présence nan yon ministè oubyen 2 ministè, patati patata, etsetera, ban m 2 minis, 3 minis. Epi, reyalite a, pawòl ki t ap sikile nan lari a pandan tout peryòd la, kòmkwa mwen menm, nenpòt jan an, m ap aksepte kèlkeswa sa l fè a, ebyen, li vin konfime. Ah bon? Se kounye a m konprann. E kounye a la, m t ap vin yon nèg ki san pèsonalite. Ok. E kounye a m konprann tou, m konprann byen, senatè, lè w di ke pase w a lopozisyon li diferan de sa opozan nan lari yo ap preche an. Opozisyon fas a Jovenel Moïse s on gròy, s on fristrasyon ki n'a rien à voir avec échec oubyen move fonksyònman Jovenel Moïse. M ap di w. Mwen menm, de par nature, mwen toujou fè an sòt ke fòm dopozisyon ke m pratike vizavi de kèlkeswa moun ke m anfas li yo, an nou pran egzanp ki pi pre nou, l'exemple de Michel Martelly. M te nan Inite, m te anfas Michel Martelly. E ou te wè ke batay ke m te fè kont Michel Martelly, se yon batay dide, se yon batay de pozisyonman, se yon batay ki yon fòm dopozisyon ki kadre avèk tout kalite opozisyon konstriktiv oubyen pozitiv oubyen eklere ke jeneralman ou viv dans les grandes démocraties. Sa vle di ke mwen menm, m pa gon pratik, kòm m te ka di ou, fè gwo lòbèy la. M pa gen pratik la. Men m gon pratik atake w de fason tèl nan tout sa ke m santi ki pa nan enterè peyi a. La reyalite jounen jodi a sa l ye. Gen anpil moun ki do panse se le fèt ke l pa chwazi m kòm premye minis oubyen l pa gen fòm nan sèlman ki kreye divòs la. Non, se pa sa sèlman. Jodi a, kisa nou bezwen nan peyi a? Nou bezwen pou ke les deux extrêmes kapab jwenn on kote pou yo chita. Fòk genyen on eman ke w plase nan mitan de ekstrèm yo ki ka atire e la goch e la dwat vers le centre pou chita fèt. Ok, ok. Pou ke souke panyen an li fèt. Pou ke chanj lan li fèt. Pou ke kontansye an li an pati vide, paske an politik ou pa janm vin vide kontansye yo. Epi jwenn la formule consensuelle pour permettre au pays de retrouver le chemin de la paix, de la stabilité e batay kont grangou, kont mizè, kont famin e pli patikilyèman kont bandi k ap nan tout kote, kèlkeswa kote yo ye a, k ap fè lapui e le beau temps. Ok. Etan done, senatè, opozisyon fas a Jovenel Moïse lan, s on opozisyon nou kapab di anpil moun, ou tande opinyon, yo kalifye l de opozisyon endousencho. Èske senatè Lambert prè pou l resevwa pandan l ann opozisyon ak Jovenel Moïse sa l pa t jwenn lè l te zanmi Jovenel Moïse lan? Èske si yo ofri l pandan l nan opozisyon l ap asepte? Non, m pa ka aksepte l. Se vre? Si m al aksepte l jounen jodi a. W ap bay opinyon rezon? M ap bay opinyon piblik la rezon. E rimè k ap sikile sou mwen yo, y ap pran n pou vrè. Jounen jodi a, sa m p ap janm kapab aksepte nan men prezidan Jovenel Moïse dirèkteman, ou konn sa l ye? Le poste de premier ministre. E de sa n ap pale. Wi, m p ap janm ka aksepte l. Poutèt ki sa? Aksepte le poste de premier ministre jounen jodi a, mwen pa gen garanti ke demach ke m te fè yo deja ki pou pèmèt ke mwen mete tèt mwen sakrifye, an sakrifye pou m rezoud pwoblèm nan, enben demach sa yo, patenè sa yo gen dwa pa fè m kredi sa kounye an la. Ah bon? Paske ki sa k rive? Mwen te di repiblik la fèt pou li sispann. M pati de yon ipotèz senp, wi. M ap di w ki ipotèz ke m te devlope e ke m pataje ipotèz la e pawòl yo vini de yon moun enpòtan anndan peyi a ki se yon chèf de pati. Nan echanj ansanm avèk li, epi on s'est dit, la repiblik pa kapab toujou rete yon repiblik privilèj. Fòk repiblik la omwen kapab eseye par les temps qui courent nan eta ke l ye a an yon repiblik sakrifis. Ok, ok. Fòk gen de moun ki aksepte fè sakrifis anndan peyi a pou pèmèt ke peyi a redemare. Sinon, nou pa t ap janm gen endepandans nou si esklav yo pa t revòlte epi yo aksepte pou yo mouri pou yo jwenn endepandans. Ok, ok. Sou yon lòt fòm, mwen di, ban m bay tèt mwen kòm sakrifye. M ap aksepte pèdi manda katran senatè m nan pou m okipe yon pòs de premye minis nan yon gouvèneman tranzisyon pou 4 mwa, jis pou m pèmèt dyalòg la fèt, pou m pèmèt akò la jwenn, epi pou m pèmèt yon nouvo gouvèneman de konsansis vini, degaje, pou nou kapab rive jwenn lapè anndan peyi a, fè eleksyon, atire kòb ki genyen pou n atire an, mete lòd anndan peyi a, kòm sela se dwa, pèmèt kon lè yon nèg ap travèse Matisan, kè w pa nan sote nan sesi sela, epi fè an sòt e ke moun yo kapab jwenn ti kichòy pou yo fè nan lari a, e lè yon nonm sòti, ou konnen w ap rantre lakay ou, e pou repiblik la gouvène otreman. Epi m di prezidan. M ap fin fè sakrifis sa a, e sesi an prezans dè kòlèg senatè, ils étaient Ki te prezan. Ki te prezan. Paske m la, si m bay manti, youn ou lòt gen dwa rele. Mwen di prezidan, mwen gen on sèl bagay ke m ap mande w an retou. Nou konn kisa l te ye? Nou pa konnen non. Nou pa t la. Mwen di prezidan, etan done ke lè yon nèg fè chwa sa a, ou fè chwa sa a tou pou mete tèt ou andeyò de arèn politik la definitivman. Ok. Prèske. Prèske. M pa kapab pretann di m pral kandida a la prezidans pou moun ki kwè ke m gen foli prezidan an. Paske m p gen dechaj. Paske se palman k pou ban m dechaj. E palman sa a, sou jan l kanpe an la a, si mwen menm m pa t prezidan komisyon dènyèman dechaj, gen de moun ki pa t ap janm jwenn dechaj anndan peyi a. Omwen m te bay, pandan m te la, m bay omwen 22 moun dechaj. Gon efò k ap fèt jounen jodi a pou nouvèl ekip sa wè si l te ka bay kèk dechaj tou. Pratikman, m konsidere ke m te la pou 20 an. E lè sa, m gentan prèske kokobe. M pa t itil anyen. E lajenès, fòk lajenès omwen byen jwenn chans yo tou pou yo okipe les grandes artères du pouvoir, pou yo bay peyi a sèvis, paske fòk gen yon nèg, à un certain moment, fòk ou fè plas nèt pou pèmèt à la génération montante de vin occuper des fonctions importantes pou yo rann peyi a sèvis e petèt fè mieux que nou, si yo gen opòtinite pou yo fè mieux que nou, mwen ankouraje yo fè mieux pandan ke nou menm nou la. Tande, senatè. La. Fas a lopinyon, kite dezyèm pwen an, lè ap mache sou nou, lopinyon, e si w konsilte paj ou, w ap wè kòmantè yo, pou opinyon, yo konsidere w kòm un opozan pro-Jovenel. E ki akt ou konte poze la pou konvenk lopinyon? A, si yon moun yo panse m se yon opozan pro-Jovenel, yo gen dwa m fè m fè bagay ke m pa janm konn fè nan vi m, wi. A savwa? A. W ap oblije pran lari an. W ap oblije pran lari an. W ap oblije pran lari an. Lò Moyiz Jan Chal pran lari an, m pral pran lari an avè l. Lè, kòman ankò? André Michel. Opozisyon enstitisyonèl la pran lari an o kote de mon ami de la montagne, André Michel, de mes camarades, et Schiller Louidor, de tout ekip la. Y a fè mal gonfle bann nan, wi. Ah, nèg yo t ap kontan. Ah wè, paske mwen menm fòk m di w, m gon panchan serye paske, poukisa? Paske mwen m toujou ap di nan tèt mwen, lò m te bò, lò pandan m ap evolye nan anviwònman Jovenel, e pa diskou ke m te konn ap veyikile, m toujou di l'opposition est de mauvaise foi. Ok. Men nan dènye fwa sa a, w ap rejwenn Youri Latortue. Evalière Beauplan, Nenel. Jisteman, Nenel, tout ekip la nèt. Donk fòk opinyon an pa ting ting ou twòp, fòk yo sispann satiyèt ou. Ah, si y ap tatiyèt mwen konsa, yo dwe panse ke mwen se yon grenn 5, oubyen m se yon ajan doub, oubyen m se yon nèg k ap vin fè jwèt flip flop. M se yon nèg de konviksyon, wi. Lò m di m yon kote, m yon kote, lò m di m pa yon kote, m pa yon kote, non. Enben, senatè, kounye a ou oblije pa tout kò w, wi la.